Wè mwen menm. Gade sa l genyen. Wè mwen menm. Di yon ti pawòl. Non, gade sa l genyen. Sa l genyen. Di yon ti pawòl. Di yon men la m ale ja nenpòt moun. Gade sa l genyen. Sa monte, ou devan m nan, ou devan m nan. Pa fè m bagay konsa. Pa fè m bagay konsa. Pa fè m bagay konsa. Lè m vini, m ap voye mesaj la. Pa fè m bagay M ap pale ansanm avè w leve. Depi m maten m pa manje, kounye la ou ap vin di m bagay. Bon, m ba w achte yon bagay menm pote w pa pote. Ban m di w, lè ke ou wè m byen ansanm avèk yon moun, m byen ansanm avè w avèk tout kè m. Ou konprann? E poutèt sa, jodi a m pa deside kenbe w nan kè ankò. Wi, se pa fè blag ou. Woy, ou te dwe panse se blag m ap fè. Woy, ou te kenbe m nan kè? Poukisa? Non, jodi a m deside m p ap kenbe w nan kè ankò. Kòmsi mwen menm, wè, kaka chat la m ap mete l deyò, m p ap kenbe w nan kè ankò. Paske lè w kenbe yon moun nan kè, li pa bon. Pito w mete pawòl la deyò. M gen yon bagay m te bezwen di w. Malgre w ap ri mwen m sou serye. Ou konprann? M gon bagay m te bezwen di w. Èske w zanmi m oubyen non? Ou se zanmi m oubyen non? Kisa w ap poze m la? Ki bagay w ap vin di m la? Si m se zanmi w oubyen non? Èske w konn sa zanmi sinifi lè w wè yon zanmi yon moun? Wi. Anben, lè w zanmi ansanm avèk yon moun, ou pa zanmi mari l, se moun nan w zanmi. Ana, ki sa w ap di m la? Ou pa zanmi mari l. Si w se zanmi m, mwen, lè m gen zanmi. M zanmi, men m byen avè w, m byen avè w, men m zanmi a mari w. M byen ansanm avè w, mwen m pa byen ansanm avèk mari w. Se ansanm avè w mwen byen, m pa byen ansanm avèk mari w. Ou konprann mwen? E poutèt sa. Sa mari m fè w? Yè m ap gad telefòn li. Ou konprann? Yè m ap gad telefòn mari m nan epi m wè yon mesaj ki pa fè m byen. Epi ki nimewo m jwenn se nimewo w la. Ou konprann? W ap jwe. M pa janm ekri mari w la. Ban m di w yon bagay. Se jwe w ap jwe anèk la, di m se jwe w ap jwe. Jwe m ap jwe? Se jwe w ap jwe, di m e jwe w ap jwe. Men nou menm fanm, kòman nou fè rizèz konsa? Kòman se jwe m ap jwe a? Kòmsi ou pa t ekri l okenn mesaj ou pa t ekri l. Non, Naïka. Jwe w ap ye la, se jwe w ap jwe, di m w ap jwe. Bagay. Sa k pi mal la, ou konn ki moun mwen ye. Poko, poko, poko. Ou konn ki moun mwen ye trè byen. Sa k pi mal la. Ou konn ki moun mwen ye trè byen. Si se jwe w ap jwe, di m se jwe w ap jwe. Si se yon jwèt w ap fè avè m, di m. Ou pa serye. Sa k pi mal la. Konsa machè, ou di m pa kòman fanm, kòman fanm, kòman fanm ye konsa. Sa k pi mal la, ou konnen m gon pitit ansanm avè l. Ou menm ou ka mari w pou w ap plede voye mesaj bay mari. Men sa k pi mal la. Men kòman nou menm fanm chili nou fè pa bon konsa, hein? E sa k fè y ap pale anpil fanm chili mal. La, ou depase lè bòn. E sa k fè y ap pale. La, ou depase lè bòn, cheri. Gade, men, èske w pa t voye mesaj ba li? Non, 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 byen. Bon, èske w pa t voye mesaj ba li? Anaïka, m pa vle joure w. Tande, m pa vle joure w. Men cheri, Non, èske w pa t voye mesaj la ba li? Wè m pè sa m fè. Tande, m fè sa m fè. Men èske w pa t voye mesaj ba li? Pa fè m bagay konsa. Kouko de m ekri mawou la. Pa fè m bagay konsa. Pa fè m ti tenten konsa, tande. M pa nan kaka moun, tande. Pa fè m, pa fè m, pa fè m kaka konsa. Ou konnen w pi move pase m paske w pa t voye mesaj la ba li. Pa fè m kaka konsa. Men èske w pa t voye mesaj la ba li? Pa fè m kaka konsa. Si w serye di m ou serye. Pa fè m kaka konsa. Se jwèt ou ye di m, se jwèt w ap fè di m se jwèt w ap fè. Mesaj mwen jwenn, o, mesaj mwen jwenn sou telefòn, o, wi, o, fanm sa. Fanm sa pa vo bagay sa yo, se mwen ta pou fanm ou, bagay o, bagay sa, se mwen ta pou fanm ou, fanm sa pa fanm. Tande, Anaïka m zanmi w lontan cheri. M zanmi w lontan. Piga se kèk vye fanm li genyen k ap ekri ansanm avèk li epi l met non m non. Se nimewo la mwen. Ban m telefòn nan. Ban m telefòn nèg ou a. Montre m, montre m mesaj yo, ban m telefòn nèg ou a. Èske w pa t ekri l? Bon, mwen menm m pa ekri mari w. Kòman m ekri mari w la? M pa ekri mari w. Pa fè m bagay konsa tande, m pa ekri mari w. M di w non, m di w non, men ou kole nan bouda m ou di m wi. Pa fè m bagay konsa tande. Mwen menm la m pa janm nan koko a moun tande. Nan koko kabrit mwen tande, m pa posede pwen nan bouda m tande. Pa fè m bagay konsa tande. Poko, poko. Lè l vini kòm nou nan kay la ansanm, lè l vini, m ap pran telefòn li an, m ap montre l mesaj la. Pa fè m bagay konsa tande. M vini, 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 m fout nan lari, m vini, vini. M vini, vini, ti fi a sou zen kanpe ansanm. Mwen, mwen, lè m byen ansanm a yon moun, m pa byen ansanm avèk mari w, m respekte mari w, mwen m panse w t ap respekte pa m nan tou, ou konprann mwen? Kòman m pa respekte mari w? Sitou wè nou gen pitit ansanm, ou konprann mwen? M gen mari m ap jere fwaye m. M gen mari m ap jere fwaye m. E sa k fè sa fè m mal la? E sa k fè sa fè m mal la? Paske pou kouche anba vant mari w, w ap ekri lòt moun. Wè mwen menm, wè mwen menm. Gade sa l genyen. Wè mwen menm. Di yon ti pawòl. Non, gade sa l genyen. Sa l genyen. Di yon ti pawòl. Di yon medam ale ja nèg moun. Gade sa l genyen. Sa bote bout devan m nan, bout devan m nan ale ja nèg moun. Pa fè m bagay konsa, pa fè m bagay konsa. Ou konprann mwen? Lè l vini m ap montre w mesaj la. M pa konnen se kon a fanm chili te rizèz non. E sa k fè y ap pale fanm chili mal la, ou konprann? Se jan de moun tankou nou. Non, non, se jan de moun tankou nou. Men sa m rayi lè w di m non. Men sa m rayi lè w di m non. K ap fè moun pale moun mal. Ou konprann? Kisa fanm chili genyen? Se jan de moun tankou nou k ap fè gason yo pale fanm mal, ou konprann? Jere afè w avèk nèg ou a, men lè w avèk nèg ou a kouche nan kabann, piga nou lonmen nonm nan dosye nou tande. Non, ou mèt pran nèg pou kont ou. Ou mèt pran nèg pou kont ou. M pa nan kaka moun tande. Ou mèt pran nèg pou kont ou. Jan medam zanmi tout moun. Jan medam ka zanmi avèk yon moun. Ou wè jan m bizar, jan m zanmi ansanm avè w, se de zanmi m genyen, se ou menm avèk Ozana m genyen. Ou mèt pran avèk Ozana, Ozana m zanmi. Men, si w gen malè, si w gen malè cheri m nan, ou pase nan bò k pa bon, ou wè mwen m gen de bò. M gen yon bò k santi bon, yon bò santi kaka. Kote w wè m ye la? Avan w wè w gen bò santi kaka, e respè w pou te fè, respè w pou fè. Kote w wè m ye la? Respè w pou fè, zanmi m, respè w pou fè. Ou wè mwen menm, m aleji a nèg moun, mwen tounen dous ankò Anaïka, mwen aleji a nèg moun. Sa mesaj ou ta fè sou telefòn li? M aleji a nèg moun. Sa mesaj ou ta fè sou telefòn li? M aleji a nèg moun, pa fè m bagay, pa fè m kaka konsa. Ala blag mesye. Pa fè m bagay konsa. Ou mèt pran l pou kont ou. Rete ansanm avè l, epi mwen m ap ret avèk pitit mwen. Ou konprann? Ki mesaj? Ou chita, ok. Ou chita ou di konsa, ou jwenn mwen ekri. Ok, kisa m ekri mari w la? Ou ekri, w ap di l konsa, ou ka eksplike m kisa m ekri? Ou ka eksplike m kisa m ekri? Ou ka eksplike m kisa m ekri? Ou di l konsa ke mwen menm mwen pa fanm pou li, jan de fanm sa yo, m pa merite l, se sa w di, m pa merite l, ou konprann? Anaïka. Ah men, m pa t konnen si se te ou menm ki te merite l, ou konprann mwen? Bon mesaj m ekri mari w la, Anaïka. Bon mesaj Anaïka, jwe m Anaïka. Bon mesaj Anaïka. M pa ka fè move son Anaïka. Kot telefòn ou an? M pa ka fè move son non, jwe m la, m pa ka fè kòlè non. M pa ka fè kòlè non. Jwe m la, m pa ka fè kòlè non. Ah men, ban m di w yon bagay. Sa k fè m mal la, paske m nan menm kay ansanm avè w. Paske m nan menm kay ansanm avè w. Ou te ka touye m tou. Tèt chaje. M te ka touye w tou. Wè w ap ri, w ap jwe. Men kounye la w ap ri. Ou te ka touye m tou. W ap fè m fè kaka, w ap fè m di w kaka wi baz. Ou te, non. M oblije ri sa. M oblije sa. M oblije ri sa. Ok, men telefòn ou, pa vre? Men telefòn ou. M p ap jwenn nimewo a sou li. Gade, verifye. Non, telefòn nan e pou ou, se ou menm ki pou montre m mesaj la. Se ou menm, telefòn nan se pou ou, se ou menm ki pou montre m mesaj la. Ok, a kondisyon, a kondisyon, a kondisyon. M ap pran telefòn, ok, m ap pran telefòn nan, a kondisyon. Paske ou menm, e ou menm ki konnen. A kondisyon, m ap pran telefòn nan. Pou pa jwenn nimewo nèg ou a sou li, Naïka, m wè dezòd. Mwen menm m ap pran telefòn nan, m ap Bon, telefòn ou gen kòd sou li. Etire kòd. Etire kòd la, silvouplè. Anaïka, men telefòn nan. Anaïka, men telefòn nan. Anaïka, men telefòn nan, chache mesaj nèg ou a. Chache. Chache. Wè men la mwen m pa nan tenten a moun. Wè, wè, wè pou sa w fè a la. E sa k fè telefòn ou avèk kòd tout jounen an? Wè, wè. Menm kòd la m te mande w avan, ou pa ban mwen. Dayè, ou konn Chili, kijan Chili ye? vòlè nan lari tout lasent jounen y ap vòlè telefòn. Men y ap koupe krèk ou ti cheri. Y ap koupe men e tire kòd la. Y ap koupe krèk ou. Krèk ou y ap koupe zanmi pa m nan mari ou. Krèk ou y ap koupe. Bon, ok. Koulè pa ka vle kòd la. Ok, ou di konsa, ou di konsa se krèk mwen y ap koupe. Sa k pou di si w pa t gentan efase mesaj la? Sa k pou di si w pa t gentan efase mesaj la? Ok, ou di konsa, ou di konsa se krèk mwen y ap koupe nan nèg mwen. E pa sa w di m? Wi, y ap koupe krèk ou nan. Y ap koupe krèk ou nan nèg mwen. Ok, m pa gen pwoblèm. Ok, bon m di w yon bagay. Ok, ok, Meni, Anaïka, Meni, chache bon m nimewo nèg ou a, fout tonnè! Fout ban m nimewo nèg ou a! Fout ban m nimewo nèg ou a! Sa se prank wi m ap fè sou ou. Non, m pa nan bagay prank a moun frè m. Mwen menm non. Mwen menm m pa nan bagay prank papa. Wè bon bagay sa yo m pa jwe non. Se pa ou te ka fè m ba w kou wi. Kòman ou te ka ban m kou a? Oh, m pa fout dakò kole nan kò m wi m fè m fè m fè m. Fò m gade. Kòman w te santi ti prank la? Ah timoun m te vrèman fache timoun. M te fache anpil. M te fache anpil timoun. Tansyon m gentan moute 17 degre la timoun. 100 degre pou l te monte. Ah! Mezanmi Anaïka ou gen kò fè prank sa sou mwen papa. Afè m tande m ekri mariw la. Mezanmi timoun kòman m te ka fè yon bagay konsa. Enben bon si w te ekri l vre. Nòmal pou m di w sa. Si w te ekri l vre. Alò koze se. M te ekri l vre pandan se tan w ap di sa m te ekri l vre Anaïka. Bon jan bay serye tande. Pa fè m sa. Pa bliye abòne, abòne, gen bagay k ap vini toujou, pa bliye abòne, si w te renmen ti prank sa, pa bliye ban m yon like, kite yon kòmant pou mwen, kisa w ap tann pou w abòne ak chanèl la, m ap pote anpil bèl prank pou nou. Pase m ap prank li toujou sa e pa e pa e pa sèlman prank sa sèlman m ap fè sou li toujou. Pa gen pwoblèm. Gen pou m. Fanatik yo, di m, fanatik yo di m, esplike m byen ki prank pou m fè sou Anaïka. Ki kote ou pral esplike w anba videyo m nan? E pa di Voye di m timoun, voye di m èske nou ta renmen m prank Anaïka? Si w ta renmen prank mwen, ale sou Madeleine Madeleine Joseph. W ap jwenn li sou YouTube la. Si w ta renmen prank mwen, ou mèt al anba videyo la, ekri l paske m konnen li p ap ka prank mwen fasil. M p ap ka prank ou fasil? Non, ou p ap ka prank mwen fasil. Enben ok. Pa gen pwoblèm. Bye, n ap rewè nan yon lòt videyo ankò. Pa bliye, kite yon kòmant pou mwen, like, like videyo a pou m ka toujou pote bèl ti prank pou nou. Bye! Team Anaïka! Wi, fòk ou bliye. Mwen bliye, m di l team nan pou li. Mwen menm, lè m prank li, li pa ka pa di team. Lè m di l team Anaïka, paske l vrèman pran m timoun, m pa de kache di nou sa timoun, m te fache tout bon. Gen kèk bagay si m konnen te prank m pa tap di l non timoun mezanmi. Timoun pa vin pou mwen non. Sak pi mal la kem gon pitit ansanm avèl ou pa sa w pran nèg mwen nan men. Mezanmi timoun hey tèt chaje timoun bagay malè. Bye.